Brase lari a, brase lavi a. Mache chache, pa dòmi san soupe. Brase lari a, brase lavi a. Oh, oh. Chofè kamyonèt yo. Brase a brase. Tout chofè moto yo. Brase a brase. Machann babekyou yo. Brase a brase. E tout machann fresko yo. Brase a brase. Leve m pran. Oh shit! Betat sa fò m plimen l kanmenm. Fò m ta di ti chimay sa wi man. Ban m rele misye menn m pou kò m la. Yo, yo, fi chimay, sa k gen, sa k gen papa? Di m non menn, sa k gen, m wè w ban m vag nèt papa, m pa gen kontwòl ou, sa k pase? Yo ban m di w menn, ou konnen nou gen yon kote nou pral la a papa, m twò pre, m kwaze yon mechan dach yè swa papa. Yo bay malè nèt frè m. Non monchè, ou konnen m pa pa prezante, m ap prezante w li kanmenm menn. Yo fè rapid, fè rapid, rive sou mwen la menn. M chita la, m pou kò m menn. Rive sou mwen papa. Ya, pa gen chou, n ap pale. Telefòn nan ap sone, misye pa pran apèl la. Li konn sa l fè a, epi li konnen m ap bezwen tenis la, epi l pati avè l. M konn kote m ap jwenn li antouka. Ki dat sa menm? Yo! Oh, pa gen. Pa gen papa. Monchè, nouvo, nouvo, nouvo look, nouvo, nouvo lòt nivo. Yo ban m ba w piti. Sa m fèk fè la papa, m fèk pran piti, ou konprann? Mwen avèk ti soulye m papa. Ou konnen m toujou ap boule chòt mwen, ou konprann? Boule, boule. Yo, ban m di w papa, m kwaze yon petak yè swa menn. Mwen gade monchè man. Yo. M pa kache di w, m pa vle pase menn. M pa te kòmanse esplike m bagay sa a. Ah monchè menn. Bon, w mete pis sa mwen sè, avè sa fè mwen menn, de fou soti avèk mwen menn. Ki bò nou pral la? Nou pral nan Zenglen an menn, ou konprann? Ou konnen gen yon Zenglen? M envite manzè tou, manzè pral la, m ap tou fè yon sa avèk li menn. Ah monchè, vin nan Zenglen monchè. M pa gen istwa sou mwen menn, men ni vye bagay mwen nan pye m menn. Ah monchè. Ah monchè, sa pa fè anyen menn. Sa pa fè anyen papa. N ap, enben ok, pa gen pwoblèm menn, n ap lage nou menn, n ap fè lè menn. Sa k ap fèt menn? Oh, koze sitwayen. Nou poze wi. Patizan, sa k ap fèt? Oh, sa w fè m la menm? Bon, m pa okipe salye w menn, ou konnen m ap pati ansanm avèk tenis la ou chwazi pran l, epi ou pa janm di ou pa di m anyen, m ap rele w nan telefòn menn. Gad kantite apèl m rele w menn. Poukisa w fè sa? Ou konnen m ap bezwen tenis la menn. Yo, yo. M ba l ou. Non, non, di m sa w ap di m nan la frè. Ah, monchè. Patizan, m bezwen tenis la, m bezwen tenis la. M te ka kite l nan men w vre wi. Men m vrèman gon ijans la menm. Fè m jwenn li kounya. Bon, m gen dwa kite sa nan pye m nan kite l nan men w, men m bezwen l rapid paske m gon wout m pral fè la patizan. Fè rapid men, paske m vrèman prese menm. Imajine w, gad kantite apèl m ba ou menn, gad kantite apèl m ba ou. Kote m bon nèg konsa papa. Shit. Epi menn, pwochèn fwa menn, lè w pran nou fè lave, wè sa m di la? Lave tenis la menn, lave tenis la. Sa misye gen? Lave tenis la menn. Sa misye gen la menn? Ah, misye lage menn, misye ap twòp. Yo, yo. Sa gou.